Bonswa, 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 kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk, lè sa, m panse l prèske 1 è di maten, oubyen minwi, m pa konnen. M bezwen fè yon ti live la ansanm avèk de twa moun ki moute, e jis pou m ka fè yon tès. Paske Doktè Emmanuel Monpoint te moute la, l t ap fè live, epi live la plede koupe. Nou bezwen fè yon tès pou nou konnen sa k ap pase, èske se report y ap report live la konsa, oubyen si yon moun k ap koupe live la, k fè live la pa ka mache. Donk, nou moute aswè la pou nou fè yon tès, men n ap tou fè yon ti pale avèk moun yo tou, sou kèk pwen oubyen ki enpòtan pou nou. Non pa m se Mackenson Jean Baptiste, m salye nou tout moun ki abò live la. E jodi a, m te vle fè yon ti pale sou anpil, sou de twa bagay ke m p ap dire anpil. E premye a se, n ap pale de biznis. Nou pral pale de biznis. E nan biznis la, n ap pran plizyè fasèt ladan l. Premye bagay m ta renmen pataje avè nou, e nou konnen ke Anbasad Dayiti li menm nan sousi pou li modènize sit wèb la pou li pèmèt ke moun yo ka pran lè e pou yo ka ale nan anbasad la, menm si se yon bagay ki difisil anpil e pou moun jwenn lè, bagay sa yo. Donk, gen moun ki la ki pou pran lè, e yo arive konnen kòm sit wèb la mande pou kreye yon kont sou li, men pou kreye yon kont la, fò gen root, fò gen root moun nan avèk yon email. Anben gen moun, oubyen gen biznisman, m pa p rele sa raketè, gen biznisman ki kreye plizyè fo root, fo root pou yo ka pran lè pou moun yo nan anbasad la. Sa vle di, yo detekte nenpòt 295 fo root. Sa vle di, moun nan vini, li mande w pou pran lè pou li, pou nan anbasad la, ou menm ou jis kreye yon fo root pou moun nan. Donk, sa li menm, si yon moun ap fè l, li mèt atann ke PDI ap dekouvri l, e sa ka fè ke yo rive mete lapat sou moun sa. E m pral bay, men pou ki rezon yo ka fè sa, e men kisa moun nan ta dwe fè pou l te fè l pi byen. Paske m toujou di yon moun sa, yon moun ki pa konnen, e de moun ki sipoze peye pou yon bagay. Moun ki pa konnen sipoze peye pou sa l pa konnen, avèk yon moun ki pa gen tan tou, ki konnen ki pa gen tan ki sipoze peye pou sa. Yon moun ki pa bon nan teknoloji, ki pa ka kreye yon email, ki pa ka fè yon kont, li bon, fò l gen yon moun ki pou fè l pou li. E si w al kote yon moun ki pou fè l pou ou a, se yon bagay ki enpòtan li ye, moun nan li oblije, se yon inèdtan oubyen yon tretman li fè, ou oblije peye l pou sa. M dakò. Donk, anbasad la, yo kòmanse dekouvri moun yo, epi gen lòt moun ankò ki chwazi fè e kreye kont pou moun yo, men avèk yon sèl adrès. Sa vle di, ou ka wè Mackenson Jean Baptiste gen menm adrès la, entèl entèl gen menm adrès la, donk yo vin met moun yo nan pwoblèm. Donk, kòman l t ap ye, si yon moun te vrèman biznisman, kòman w t ap fè yon travay konsa? E, paske nan chak kriz, nan chak pwoblèm, gon opòtinite de mache, gon opòtinite de biznis. E, si w remake ke anbasad la li menm pa an kapasite pou li, e pa anbasad la non, oubyen moun yo, paske yo pa gen bagaj teknolojik oubyen yo pa konn teknoloji yo byen, yo vin kote w, yo mande w yon sèvis. Yo di w konsa ke yo bezwen pran yon lè nan anbasad la swa pou al fè paspò yo. E sou sit anbasad la li mande w fò w kreye yon kont. Men pou ki rezon, si moun nan gen root pa l, ou oblije kreye yon fo root pou moun nan? Fè bagay la senp. E ou ka pran kòb la nan men moun nan, ou kreye kont la sou sit anbasad la pou moun nan, avèk root pa moun nan, avèk email pa moun nan. Bon, admettons, moun nan te di w ke li pa gen email. W ap jis kreye yon email sou non moun nan, epi w fè bagay la, ou touche kòb ou jan w vle. M pa voye moun al touche, m pa voye w al touche anpil kòb, men ou touche kòb ou jan w vle. Lè sa w t ap fè, ou t ap mean business, se kòmsi w te ka gen yon ajans epi moun nan vin kote w pou fè yon sèvis pou li, wi. Men ou pa bezwen kreye fo kont. Sa vle di, nèg la, poutèt root la kòmanse pa 25, li konnen root la gen nenpòt, bon m wè li gen 25, e li gen, bon m wè, 1, 2, 3, 4, e m te ka di 5, e plis 8, oubyen 9, root la gen 9 chif, enben nèg sa yo, sa yo fè, yo fè yon konbinezon de 9 chif, chak tan yo pral kreye yon kont, yo kreye yon kont. Donk, konsèy m te ka bay moun sa pou l fini ak tèm sa, se biznisman nou ye, m p ap rele nou raketè, paske se yon sèvis n ap bay. Lè moun nan vin kote nou mande sèvis la, olye pou n kreye yon fo rout pou li, kreye li avèk menm rout moun nan genyen an, fè l pou li pito. Olye pou n kreye, mete yon fo adrès pou moun nan, avèk adrès pèsonèl moun nan genyen an, fè l pou li pito. Donk lè sa a ou menm ou touche kòb ou jan w vle epi w fè travay la jan w vle. Se pa sa, e PDI ap mennen envestigasyon epi w ka wè yo arete w paske w ap fè usage de faux. E usage de faux a, y ap penalize l nan Chili. M pa vin la pou m vin kote e vin pran pou anbasad oubyen m vin la pou m vin di nèg raketè oubyen m vin la pou m di w pi gwa al pran sèvis. Non e pa sa m vin di la. M vin di min biznis. Kòman w panse biznis, kòman w ka fè biznis, kòman w lè w yon opòtinite, kòman w ka fè l pwòp. E m toujou ap di Ayisyen se raketè. Men nou pa janm wè konplis raketè yo. Ou konnen nèg la raketè kounye a w ap ba l fè travay pou ou. Donk m rele sa, e pa raketè se biznisman nèg la ye men l mal fè l. Donk m ta swete ke moun k ap tande live sa yo ki nan sitiyasyon sa k ap fè fo wout pou moun yo pou yo ka pran lè nan anbasad la, pa fè l ankò. Si yo kontinye fè l, PDI ap mete lapat sou yo, y ap mal wè l. Donk mwen m vin pot mesaj la ba nou, Se pa di m di nou pou nou pè oubyen pou nou pa pè, se pa di m di nou pou nou joure pou nou pa joure, paske lè Ayisyen avèk Ayisyen tande yon mesaj yon kote ki ka pote prejidis avèk Ayisyen parèy li, li oblije pataje l. Men, si m te konn moun yo espesifikman k ap fè sa, m t ap tenke rele w nan telefòn, m t ap di entèl, ou konn yon bagay, li t ap mye ou kreye kont la pou moun nan sou sit anbasad la, san w pa mete yon fo rout, mete l avèk rout pa moun nan, kreye l avèk yon imèl pa moun nan. E sa m t ap di l. Kòm m pa konn moun nan, e m pa konn moun yo, e m pote mesaj la pou nou, pou moun yo k ap fè l la e pou moun ki pral, ki renmen fè jan de travay sa yo, si moun nan ba w fè yon travay pou li, fè l avèk enfòmasyon pèsonèl li. Dezyèm pwen m pral pale avè nou se sou kesyon e gon ekip antreprenè Chili e se antreprenè de mòd yo ye. E lè m pale de antreprenè de mòd, sa vle di jodi a la, se telefòn nan k ap mennen, nèg la fou li file nan telefòn nan. Demen si Dye ve se laptop k ap mennen, li flou li file nan laptop. Men gon ekip bagay de baz li pa janm mete an pèspektiv antanke antreprenè pou si yon bagay rive l nan peyi a, te m fon ti ranje sa, fò ta di m wè li genlè e koupe tèt mwen e la e eskize m mezanmi. Ok. Ya. E se yon ekip antreprenè ki fè travay alamòd. E m konnen m gen zanmi m ki antreprenè ki pral tande la ki pap dakò avè m. Lè nèg yo fèk vini, e kisa k t ap mache? E te tikè. Tout nèg file nan tikè e file nan tikè. Non, anvan sa e te fè lèt pou moun Ayiti oubyen pou moun Ayiti vini epi yo fè moun nan peye lèt la pou moun nan ka rantre. Apre sa, e tikè. E tikè, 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 tikè vin tonbe. Apre sa, m byen kwè se minit telefòn. Tout nèg ap chache gen minit telefòn, minit telefòn yo vin santi pa gen kòb ladan paske gen twòp moun k ap fè l. E apre sa, vin, m te ka di, e transfè. Nèg la wè yon biwo transfè yon kote, li nèke panse transfè a gen lajan ladan l, li kouri fè l. Apre sa, sa k vin tonbe ankò se moncash. Tout nèg vle fè moncash. Vin rive kounya la, se, m te ka di, se kago. Tout nèg kouri nan kago. Mezanmi, e biznisman nou ye. M pa di pou n biznisman alamòd. Men omwen, si n ap met tèt ansanm pou n fè biznis, omwen si n gon kapital, m pa di nou pa envesti nan bagay sa yo k ap pase a, men envesti nan lòt bagay k ap dire. Pa egzanp, poukisa nou tout la pa ka met tèt nou ansanm, nou fè yon bèl restoran ayisyen? Yon bèl restoran ayisyen kote ke lòt etranje ka vin manje ladan l. L ap la pou tout tan. Poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou di n ap fè yon bèl otèl? Yon bèl otèl pou moun vin ladan l. Poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou di n ap achte yon apatman pou n lwe, n ap antre nan imobilye k ap la pou tout tan? Menm jan gen Venezyelyen k fè l la. Poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou di e n ap fè yon bagay ki la? Oubyen tou ou di, a, nèg sa nan kago a, m p ap antre nan kago a. Oubyen m pral chache konn sa k kago a anvan m antre ladan l. A nèg sa nan kago a m kite l nan sektè l, m pral nan lòt sektè k poko devlope. Nou tout, nou vle fè menm bagay. E nou tout lè n ap echwe, n echwe menm jan an. Donk, fòk nou kòmanse panse a lon tèm. Fòk nou pa panse sèlman a kout tèm. Fò n pa fè biznis, m te ka di biznis, e biznis kout. Yon biznis ki alamòd. Ay, tout sa k vini, li alamòd, m ap fè l. San m pa fè yon etid de mache. Lòt bagay ankò ki gen nan biznis la. Kesyon pwopagann avèk piblisite. Ayisyen pa fè diferans ant lè w ap fè pwopagann ou bezwen moun ki pou swiv ou. Men lè w ap fè piblisite, ou bezwen moun ki pou achte pwodui w la. E non sèlman pou moun nan achte pwodui w la, fòk moun nan rete fidèl a ou menm. Moun yo gon mòd, w ap fè live, yo gen biznis la, olye pou yo ta rele w pou yo di w, bay yon plan de marketing pou ede w avanse, y ap peye w oubyen y ap ba w yon ti kòb oubyen y ap fè yon lòt bagay avè w, yo pito pandan w ap fè live la, mete yon ti bagay anba live la. Oubyen, nèg la rete konsa l voye yon postè ba w oubyen yon flyers ba w, yon videyo ba w, pibliye sa pou mwen. Sa a pa piblisite. Si w bezwen yon bon piblisite, fòk ou fè yon plan, yon plan estratejik pou di, men ki piblik objektif mwen, e men ki kote m prale, men ki kote m vle rive. Jodi a m te vann 50 milyon peso, m bezwen vann 20 milyon peso e pou 100 milyon peso, anben, m pral nan tèl piblik, anben, piblisite m nan ap dirije la. Men si nou pa fè l e de tanzantan e ti mòso bagay n ap fè, nou pa gen yon plan byen etabli, e pwopagann n ap fè menm jan ak politisyen, nou p ap fè biznis, nou p ap fè piblisite. Donk, bagay sa li menm, se yon bagay pou nou analize l, pou nou wè kòman nou ka chanje l. E, jan m di nou, live la, e pa yon live m t ap fè yon live nòmal, se yon tès m t ap fè sou sit, e sou paj T-Zen pou m wè kòman sa ye. Paske mwen m gen lontan yo sansire m, ke m pa ka fè live, ke m pa ka kòmante. Epi, touswit tou, m te gen Doktè Manny t ap fè yon live, l ap plede koupe l, m pa konn sa k koupe l. Men m wè live peyi an poko koupe. E lòt bagay ankò, gen yon ekip antreprenè ayisyen ki gen biznis, ki gen almasèn, ki gen tout bagay. Lefèt ke yo gen biznis la, yo dwe panse ke se yon gwo opòtinite pou yo. Yo pa janm peye FONASA, yo pa janm peye AFP, yo pa menm gen yon asirans pou biznis la. Sa m ap di avèk antreprenè sa yo? Kèlkeswa sa w bezwen nan Chili a, ou bezwen yon kredi nan bank, ou pral postile yon papye, sa yo mande w, bay 3 dènye likidasyon yo, bay 6 dènye likidasyon an, bay 6 AFP k pase yo, bay 7 AFP oubyen ane AFP k pase yo. Donk, si se bòs la w ye e ou k ap bay travay, ou gen travay. Premye sa pou w fè, se wè avèk kontab ou, di kontab ou bon, e mwen k bòs la, mete m kòm anplwaye nan pwòp biznis mwen an, epi mwen m ap peye AFP, m ap peye FONASA. W ap peye bagay sa yo. Paske se vre gen kritik k fèt sou yo, men si w pa peye yo, si w gen yon pwoblèm ki rive w pou w al lopital, oubyen w gen yon pwoblèm ki rive fanmi w, oubyen pi devan biznis ou kraze epi w ta bezwen èd nan men leta, ou pa janm deklare anyen, ou pa anyen. Donk bagay sa yo fòk nou jere yo. Depi ou wè se chèf antrepriz ou ye, fò w mete w kòm anplwaye, fòk ou enskri tou pou w kapab peye AFP FONASA jan w kapab. Tankou, ou ka pa gen anpil kòb, ou p ap touche kòb la vre, biznis ou, lè gen gen, ou genyen, lè gen pèt, ou pèdi. Men ou ka di, bon, m ap touche salè minimòm nan biznis la, e poutan ou peye AFP FONASA chak mwa fini. Ou konprann? Epi lè sa, lè gen yon bagay ou bezwen al fè yon prè labank, ou bezwen fè yon kredi, ou bezwen fè nenpòt lòt bagay la, e ou al fè l. Paske pa gen anyen w ap fè Chili, yo pa mande w bagay sa yo. Lòt bagay n ap pran ankò, se kesyon asirans la. Mwen gen anpil Ayisyen ki gen machin Chili. Yo gen machin, men pifò pa vle gen yon asirans. Men yo pa konnen asirans la enpòtans li. E pa pwomosyon m ap vin fè pou asirans non. Asirans la gen enpòtans li. Si machin nan fè aksidan, yo ka ba w kòb la, yo ka remèt ou machin nan. Si yo vòlè machin nan, yo ka ba w kòb ou, yo remèt ou machin nan. Bon, lè w pa gen asirans la, li pi fasil pou fè aksidan, li pi fasil pou yo kraze machin ou, li pi fasil pou yo vòlè machin ou ke yo pa vòlè l, ke yo pa fè aksidan. Ebyen, tankou sa, m pran asirans. E nenpòt lè machin mwen ta kraze, m konnen ke asirans la ap ede m. Nèg la ap achte yon machin pou 7 milyon peso, l ap achte yon machin pou 11 milyon peso, li p ap peye yon asirans pa mwa. Ebyen, sa n ap fè lè kòmsi lavi mesye atè. E kòmsi w gen yon biznis tou w pa peye asirans pou biznis la, epi lè yon bagay pase pou pèdi tout. Donk, gen anpil bagay nou pa ka sipoze fè yo menm jan n te konn fè yo Ayiti a, fòk nou panse. E m pa di pou yon moun fèk tou konnen, men fòk nou panse bagay yo, mande moun ki konnen yo, epi y ap oryante nou. Nou pa ka ap achte machin nan peyi a san asirans. Ou konprann? Achte machin san asirans, li pa nan avantaj ou. Paske li pi fasil pou fè aksidan, li pi fasil pou yo vòlè machin nan, li pi fasil pou pandan w ap kouri la yon nèg rafouyen w la. Ou konprann? Donk, tout bagay sa yo, e ce sont des choses très importantes e nou sipoze e kenbe nan kominote a. E vamos a decir buenas noches a Loredana Leiva que nos está siguiendo donde quiera. Donk, se tout enfòmasyon sa yo mwen vle pataje avè nou. E aswè a la, m konnen gen anpil nou ki ta sipoze ap dòmi, oubyen ki ta sipoze a madanm nou, oubyen a pitit nou. M vin pran ti tan nou la pou mwen ka pataje ide ansanm avè nou. E dènye pwen an m te vle pale se, e m pa t fin pale, se te pou piblisite a. Gen anpil mesye k ap fè piblisite ki gen paj Facebook. E men yo bezwen pou paj Facebook yo monetize. E pou paj Facebook yo monetize, fòk yo mete bagay k ap fè buzz sou paj la, swa moun, swa bagay k ap pase k ap fè buzz. Dèfwa ki konn afekte lòt moun. Swa m te ka di moun toutouni, swa kote y ap touye yon moun, swa kote yon moun ap pase mizè, tout bagay ou konnen ke ki ka rale moun. Men sa moun sa yo pa konnen, pandan w ap dèyè monetize paj sa, paj Facebook la oubyen Twitter, Instagram nan, konsa tou Facebook ka bloke w. Konsa tou gon enstitisyon k ap chache pou l bay paj sosyal piblisite, yo p ap ba w piblisite a, paske mwen menm fè eksperyans la. E mwen nan domèn marketing digital. Ou ka wè ou pwopoze yon, ou gen 2 paj. Gon paj ki gen 5000 moun, gon lòt paj ki gen 10 000 moun. Epi sou paj ki gen 5000 moun nan, e moun sa li menm, li gon liy l ap swiv. Swa l gen yon emisyon edikatif, swa l gen yon emisyon espòtif, swa l gen yon bèl emisyon ki gen kontni ladan l. Epi moun sa ki gen 10 000 moun nan, sa l fè se sèlman pataje live moun oubyen like piche yo, pataje showbiz. Epi w ap wè enstitisyon parèt, l ap chwazi sa ki gen 5000 moun nan. Paske l di w nan 5000 moun nan omwen, li pi pito kalite a ke kantite a. Se pa kantite moun k ap swiv li a, men se kalite kontni paj la ki ale avèk filozofi enstitisyon an. Se sa k fè w ap wè gen anpil paj oubyen anpil radyo ki pa janm ka jwenn piblisite oubyen pwomosyon paske yo jis dèyè fè buzz oubyen yo jis dèyè ogmante moun dèyè yo. Paske antrepriz la li menm, sa k enterese l, se pa kantite moun ou gen k ap swiv ou a, men se kantite moun, si bagay la pase sou platfòm ou an, kantite moun k ap achte, k ap achte nan men l. Donk, gen anpil bagay pou n kòmanse panse. Se pa pou san rezon ou wè, m te ka di, Guy Wewe jan l ye a, Carel jan l ye a, se paske moun sa yo, yo kreye de kontni epi yo respekte dèfwa nòm yo, yo pa sèlman chache bagay ki gen buzz sèlman, pataje, pataje tout la, men yo respekte sa, se sa k fè yo rive kote yo rive a. Men ou menm, si w bezwen rive kote w rive a, fò w orijinal a tèt ou. Ou konprann? Fò w orijinal a tèt ou, fò w pa ap chache kote tankou abolotcho, kote sa bon ye la, ou ka gen plis followers, ou konprann, ou pral monetize, anben, ou chire ou p ap bout. E gade w ap gade w ap wè gen lòt radyo, lòt sit k ap vin piblisite, pou ou pa ka vin piblisite, w ap poze tèt kesyon, poukisa? A, paske swa konpayi a pa renmen w, e pa vre. Konpayi a li menm se yon òganizasyon, li fè dè evalyasyon, l ap gade, l ap swiv ou, tout bagay sa yo. E donk, se konsa bagay la ye, ba yo pa legliz, ba yo se syans yo ye, ba yo se prensip ki aplike ladan l. Donk, si nou panse ke, poutèt ou gen 100 000 moun, ou pral milyonè a, anben, anpil nèg ta milyonè. Epi fò m di nou sa tou, pandan n ap jere radyo, pandan n ap fè live la, pandan n ap fè YouTube, n ap fè Facebook la, chache fè yon biznis. Paske se pa live la k ap fè w milyonè, se pa YouTube la k ap fè w milyonè. Konbyen moun ou wè, yo di w ki milyonè nan Facebook, nan YouTube? Anben, si se pa sa, nèg sa yo oubyen Facebook, Carel, Guy Wewe, Napoléon, nèg sa yo pa t ap chache fè lòt biznis, yo t ap chache kreye de kontni. Pa gen moun k ap gran nèg nan sa, chache yon lòt travay pou fè. Paske pandan w ap bay pèp la, w ap bay pèp la levanjil la, e menm pèp sa tou, nenpòt lè ou bay yon opinyon ki kont li oubyen ki pa nan menm liy avè l, l ap joure w wi, l ap antre nan manman w, l ap di w tout sa k pa bon wi, oubyen l ap dezabòne w wi. Ou konprann? Ou konprann? Menm pèp sa tou w ap sèvi pandan se tan, yon fwa ke ou fè yon move bagay, ou pa la ankò. Donk, pandan w ap fè live Facebook, pandan w ap fè live YouTube, pandan w ap fè radyo, kreye biznis. Kreye biznis, pa met tout ze yo nan yon sèl panye. Paske yon jou ka rete konsa Facebook di li koupe w. Menm jan yo fè pou Trump la. Trump te gen anpil moun ki t ap swiv sou Twitter oubyen sou Facebook, yo koupe l. Konprann? Si n ap pran egzanp tankou Napoléon. Napoléon li menm, se pa live la k ba l kòb. Kisa k ba l kòb? Pandan l ap fè live la, l ap fè biznis. Li menm li bezwen ou menm pou toujou pale de biznis li a, pou pale de pwodui l la. Li tou pwofite pwomote pwodui l la ladann pou l voye l al achte l. E la kòb li a ye. Konprann? E la kòb li a ye, men kòb li a pa nan live Facebook l ap fè a. Kòb li a se pwodui a l ap di w al achte tèl kote, men ki pwodui l ap fè. Si nou fè may nou travay, n ap wè moun sa yo se piblisite y ap fè, y ap fè piblisite. An palan de sa, e m te vle di Napoléon yon bagay, m te di m t ap fè l nan yon live, nan yon videyo. e m pa konnen yon lè, swa yon pwopozisyon piblik yo te fè Napoléon, Napoléon di, bon, e swa ou pa gen kantite moun ke m genyen yo, poukisa m bezwen fè piblisite ansanm avè w, oubyen m ka peye Facebook yon moune, epi Facebook fè m rive jwenn moun m vle a. Sa m t ap di Napoléon, si Coca-Cola t ap panse menm jan avè w, oubyen ki lòt biznis, oubyen si Digicel t ap panse menm jan avè w, e nenpòt lòt biznis yo, si n al gade sit yo, n ap wè yo gen dè milye de follower moun k ap swiv yo. Anben, si yo t ap panse menm jan a sa w di a, ou t ap wè yo pa t ap bay lòt radyo piblisite. Ou t ap wè yo pa t ap bay lòt moun fè piblisite pou yo. Paske, sa yo bezwen yo menm? Premyèman, menm si w gen anpil moun dèyè w, ou ba yon lòt moun fè piblisite pou ou, premyèman, se yon responsablite sosyal. Ou pataje richès ou avèk lòt moun nan. Responsablite, ou pataje richès ke w gen avèk lòt moun nan. Dezyèmman, plis ou gen moun, paske moun ou genyen an, e pa li k ap swiv lòt platfòm ke w vle bay piblisite a. E menm si moun ou genyen ap swiv lòt platfòm nan, sa vle di, li wè l nan pa w la, li wè l nan pa lòt la, li wè l de fwa. Sa vin ankre nan tèt li. E si toutfwa, moun ou genyen an, moun ou genyen oubyen lòt la pa genyen an, donk ou pral gen yon moun anplis. Pa gen rezon, menm si yon moun te gen 1 milyon de moun ap swiv ou, pou pa bay lòt moun fè piblisite pou ou. Paske lòt konpayi ki gen anpil moun ap swiv yo bay fè l. Ou konprann? Paske yo wè li enpòtan pou yo. Sa ka rive, selon bidjè ou genyen, selon bidjè ou genyen, ou pa deside, ou di, a, m pa gen bidjè pou m bay fè piblisite, e kote m bezwen rive a, m rive deja, m p ap depanse kòb nan piblisite. Men pa pou di w poutèt ou gen moun dèyè w, oubyen poutèt Facebook pèmèt ou peye yon 20 000 peso pou booste yon live, yon Facebook, ou panse ou fin rive, non. Plis, paske kòman bagay la ye, plis ke ou ka fè moun nan ankre pwodui a nan tèt moun nan, pou fè moun nan fidèl avèk pwodui a, pou fè moun nan toujou ap achte pwodui a, li pi bon pou ou toujou. Paske, yn fwa ke ou pa mansyone pwodui a, l ap pase inapèsi. Ou konprann? L ap pase inapèsi. Donk, m pataje anpil ti konesans m genyen, m di yo an fonksyon de esperyans mwen, an fonksyon de sa m viv. M panse ke, nòmalman, live m ta renmen fè yo, e live sou biznis, paske m renmen sa, m kòmanse ap chanje pou 2021 an la, e sa k fè m di, m ap koupe tout sa k pa rapòte m lajan, depi se yon bagay ki p ap rapòte m lajan oubyen se yon bagay k ap fè m fè depans, oubyen se yon bagay k ap fè m pèdi enèji, m koupe l. Men depi se bagay k ap fè m fè kòb, k ap fè m fè on santim, mwen apwoche m avè l. Ou konprann? Donk se yon manyè pou nou gen yon lòt estrateji pou 2021, paske gen anpil moun, gen anpil moun ki panse ke vin rich oubyen vin gen kòb, se rete ou rete konsa. Ou gen yon travay pou fè, gen yon prensip pou swiv. Donk n ap salye Gwo Moral ki anba live la la, e n ap salye Don Widou, pèp la se chèf palè, n ap salye tout moun ki branche jiska dat, e donk se konsa bagay la ye. Donk nou p ap rete anpil, jan m te di nou se yon tès m te vin fè, m wè tès la pase, m wè live la pa koupe, e m wè live la pa koupe. Kisa m te pale? M pral fè yon retrospeksyon de sa m te pale yo. E mwen te pale sou yon gwoup antreprenè m pa konnen, e kòm anbasad la li menm, li mete yon, li aktyalize sit wèb li a, kote ke yon moun ki bezwen pran lè, fò w kreye yon kont. Men a kont la, fò w kreye kont la avèk nimewo RUT ou, nimewo RUT ou oubyen nimewo kanè w, oubyen sa k rele nimewo idantite w lan. E antreprenè sa yo yo menm, sa yo fè, yo kreye plizyè fo rout, fo rout pou moun yo, pou yo ka pran lè a pou moun yo. Plis de 295. PDI kòmanse dekouvri fo rout yo e yo pèmèt ke y ap mennen envestigasyon toujou. Donk sa nou di a antreprenè sa yo, se si moun nan vin mande w sèvis, li gen rout li, jis kreye l avèk rout ou fini. Ou konprann? E si moun nan gen adrès li, jis kreye l avèk adrès li pou pa bezwen mete yon fo adrès, paske Chili tout bagay gen trasablite, ou ka jwenn tout bagay. E sa nou te pale. Epi dezyèm sa nou te pale ankò, nou t ap pale de Ayisyen k ap fè biznis alamòd. Ansyen nèg yo lè yo vini se te tikè, tikè pa mache ankò, yo vin lage kò yo nan minit, minit pa mache ankò, yo lage kò yo nan transfè, transfè pa tèlman mache, yo lage kò yo nan kago, kago pa mache, yo vin lage kò yo nan lòt bagay ankò. Sa e biznis alamòd. Nou pa ka Ayisyen pou n ap plede fè biznis alamòd. M te di donk, poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou fè yon bèl restoran ayisyen, oubyen poukisa nou pa met tèt nou ansanm, poukisa nou pa met tèt nou ansanm, nou fè yon bèl otèl, oubyen n achte yon apatman pou nou revann li, oubyen pou nou relwe l, oubyen nou fè yon bagay ki la, ki ka ba nou manje pandan 10, 20 an, 30 an avèk pitit nou. Olye pou nou sèlman fokis sou biznis ki alamòd. Pase Ayisyen an, ou met yon transfè la bò kote l ba w, li wè kòb ap antre, li panse lajan genyen, li kouri al fè l tou. Epi de 3 jou tonbe, li tonbe. Piw! Donk, se konsa bagay la ye mezanmi, fòk nou pa fè biznis pou alamòd. Lòt bagay m te di ankò, m te pale de FONASA, depi e mèt biznis ou ye ou antreprenè, e pa paske w se mèt biznis la pou pa peye FONASA AFP. Fòk ou degaje w kòm mèt biznis la, ou di kontab ou a, mete m kòm anplwaye biznis la, m ap peye AFP, mete m avèk salè minimòm oubyen avèk salè pou m peye AFP chak mwa. Paske pa gen sa w fè Chili, menm yon kredi ou pral mande, menm yon papye w ap fè pou pa mande w 6 dènye likidasyon w, oubyen 3 dènye likidasyon w, oubyen AFP oubyen FONASA. Paske se yon atou l ye pou ou, e pou si w gen yon pwoblèm. Lòt dènye pwen m te pale ankò, m te pale de asirans la. Yon ekip nèg k ap achte machin ni Chili, 3 milyon, 7 milyon, 5 milyon peso, yo pa janm vle peye yon asirans, menm minimòm nan. Bon, si machin nan fè yon aksidan, si machin nan grafouyen, si yo vòlè machin nan, ou pèdi tout, olye pou peye yon bagay pa mwa. Donk, panse avèk sa, e fò w panse piti tou. Se te avèk nou Mackenson Jean Baptiste, pou Tezen, a la pwochèn. M salye nou tout. Babay. Tchaw, tchaw.